Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Guervens Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, but avan m kòmanse videyo a map remèsye tout moun ki abòne yo e map mande nou please abòne sou chanèl la si nou poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Se mwen menm sèlman Guerv ki prezan, m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Videyo jodi a se kisa? Jodi a se yon ti pale m vin fè ansanm avèk nou. Videyo jodi a se yon videyo de kèk kesyon pèsonèl ou pa poze yon moun lè w pa alèz avè l. Si nou wè m ap gade anba se paske mwen ekri yo. Mwen ekri yo nan yon ti kanè donk pou m kapab pa bliye yo. Lè tankou ide a vin nan tèt mwen, mwen tou ekri yo pou m pa bliye yo ok mes chéris. Ok avan m kontinye video a map mande nou please abòne ede nou grandi chanèl la ede nou gen plis moun nan team nan nap fè tout sa n kapab nap fè tout sak posib pou nou kapab pote bèl video pou ou ok mes chéris donk rete swiv avèm. Video jodi a se kèk kesyon pèsonèl ou pa poze yon moun lè w pa alèz avèl. Si kòmsi pa egzanp moun nan se zanmi w li ye ou alèz avèl, ou alèz avèl nou bon zanmi oubyen se fanmi w li ye, ou gen dwa poze yo. Mwen pa di on obligasyon non men se ni se pa yon lwa m ap enpoze nou, se yon se kèk bagay daprè mwen menm, daprè mwen menm mwen wè yo yon jan pèsonèl ou pa dwe poze moun nan. Premyèman, ou gen lontan w pa wè moun nan, si nou wè m ap gade anba se paske mwen ekri yo nan yon ti kanè, mwen ekri yo nan yon ti kanè, donk m ap li yo pou nou, pou m ka sonje tout. Premyèman, ou gen lontan w pa wè moun nan, dèske w wè l yon ti jan chanje fizikman, w ap mande l si l gen mari. Ou gen lontan w pa wè demwazèl lan, dèske w wè l vin gwo, li vin pi bèl, w ap mande l ou gen mari. M twouve ke sa, kesyon sa on jan pèsonèl paske si ke w pa alèz a moun nan, w pa abitye avè l, gen de kesyon w pa poze l, ou kapab ofanse l. Dezyèmman, dèske anpil jèn nan laj ou gen anpil, gen, dèske anpil jèn nan laj ou gen pitit, moun nan ap mande w si w gen pitit. Moun nan ap mande w si w gen pitit. E pa yon fòmilè w ap ranpli. E pa yon fòmilè w ap ranpli. Moun nan just wè w nan lari, l ap mande w si w gen pitit. M twouve kesyon sa yon jan pèsonèl, daprè mwen menm. Twazyèmman, dèske moun nan konnen, dèske moun nan konnen w gen mennaj, chak tan l wè w li la ap plede mande w, kilè n ap marye, kilè n ap marye? Men, m pa konn pou tout peyi, an Ayiti, an Ayiti se plis gason an ki fè demand an maryaj, gen kèk lòt peyi ki konsa tou. Se plis gason ki fè fi an demand maryaj lan. Men si kòmsi pa egzanp ou kontre a fi an, ou pa ka ap plede ap mande l kilè l ap marye, kilè l ap marye. Lè yo t ap renmen, lè yo t ap renmen, yo te jis deside yo renmen. Men poukisa dèske moun yo fin renmen, chak tan w wè moun nan w ap mande l kilè l ap marye, kilè l ap marye. Bon, donk mwen pa di sa pa bon, mwen pa, se pa règ m ap, se pa lwa m ap enpoze nou non, men mwen menm daprè mwen menm mwen wè l on ti jan pèsonèl, si ke w pa alèz a moun nan, w pa abitye a moun nan, w pa oblije poze l jan de kesyon sa yo. Ok, katriyèmman, moun nan fin marye l poko gen pitit, ou la w ap plede mande l, o kilè l ap gon bebe, kilè l ap gon bebe. Ou pa konn si moun nan pa gen kèk pwojè, moun nan te gen dwa marye, gen moun ki marye se pa pou yo fè pitit. Gen moun ki marye, gen moun ki marye tou kòmsi yo jis marye pa amou men yo gen lòt bagay yo ta renmen reyalize avan ke yo gen timoun. Avan ke yo gen timoun. Donk ou menm si w wè moun nan fin marye, ou pa ka chak tan w wè l ou pa alèz avè l, ou pa zanmi l, ou pa fanmi l, chak tan w wè l w ap mande l o kilè y ap fè yon timoun, kilè l ap fè yon timoun. Donk daprè mwen menm mwen twouve sa yon ti jan pèsonèl, ok. Donk se sa. Senkyèmman, moun nan mens, moun nan mens w ap plede di l twò piti, ou pran bagay pou gwosi wi, ou twò piti. Lè l gwosi menm w ap di konsa, o ou twò gwo, fè rejim. Donk, m pa konprann, sa lèzòm vle anfen. Moun nan te mens, ou di l pran yon ti bagay pou l pran pwa. Kou w wè l fè ti gwosi a, ou la w ap di l konsa o li twò gwo pou l fè rejim, pou fè rejim. Anfendkont, si w ap viv pou moun, si w ap koute moun menm, w ap fou wi. Franchman, w ap fou. Ok. Sizyèmman, fi a ansent, ou pa mari l, ou pa fanmi l, ou pa bon zanmi l. W ap manyen vant li, chak tan w wè l w ap manyen vant li. Gen moun ki ka pa di w anyen, gen moun ki ka pa fè w malonèt, men gen moun k ap fè w malonèt kategorikman. E se ou k ap chèche l tou. Ok, se ou k ap chèche l. Donk, m pa wè li nesesè, m pa wè l bon. Pou ke ou pa menm alèz ak moun nan, ou pa mari l, ou pa fanmi l, ou pa anyen pou li, just li ansent depi w wè l ou vin manyen vant, vin manyen vant. Byen ke m tande gen nan o Brezil, o Brezil, depi yon fi ansent ap mache nan lari, tan nasyon sa yo renmen adore fi an pandan l ansent lan. Men donk an Ayiti sitou li pa twò rekòmande. Setyèmman, fi a ansent, ou la w ap mande l konbyen mwa l genyen, kilè l ap akouche. Oh dat sa, dat sa poko, e dat pou akouche, dat pou akouche, sa w ap tann toujou? Waw. Nan pwen, wè ou ka santi se pi gwo kout kouto w te ka bay moun nan. Lè moun nan ansent, gen kèk moun ki ansent ki strese, sitou lè l wè l prèske rive sou lè l li poko ka akouche. Se yon moman ki vrèman stresan. M poko pase l, men mwen wè moun, mwen konn wè pwòch mwen, m konn wè pwòch mwen, m konn wè kòman yo santi yo, m konn wè yo kòman yo santi yo. Donk, daprè mwen menm, m pa wè sa twò rekòmande. Pou ou lè w ap mande moun nan kilè l ap akouche, kilè l ap akouche. Gen anpil moun sa trè pèsonèl pou yo. Gen anpil fi lè l ansent sa trè pèsonèl pou li. Li pa vle, li pa vle tout moun konnen konbyen mwa l genyen. Li pa vle tout moun konbyen mwa, konn konbyen mwa l genyen. Just sa yon jan pèsonèl pou li. Donk ou menm li pa nesesè pou w ap pètibe moun nan, ok? Ok. Nevyèmman, moun nan fin akouche, dèske w wè l bèl, li anfòm, w ap di l, si l gon ti gason deja, ou di l, w ap chache tifi a, oubyen si l gon tifi deja, w ap di l, oh l ap chache ti gason an. Kòmsi li pa t gen dwa bèl. Li pa t gen dwa bèl. Li te sipoze nan yon movèz eta pou te santi w alèz. Hein? Èske l te sipoze nan yon movèz eta? A vle di dèske moun nan fin akouche a, dèske moun nan fin akouche a, li pa dwe pran swen kò l, li pa dwe bèl. Donk sa vle di, m konnen gen moun ki ka di l pou blag, men, si w pa alèz a moun nan tankou jan m di an, si w pa alèz a moun nan, ou pa fanmi moun nan, ou pa bon zanmi l, ou pa di l sa, oke? Ou pa di l sa. Epi dizyèmman, pou m fini, Moun nan pa fanmi w, li pa zanmi w, lè l wè lè l wè w nan wout, l ap sòti, l ap mande w kote w pral la. Waw. M konnen ke e nimewo sa, pati sa li pa gen rapò a fanm ansent. Wi. Moun nan pa zanmi w wi, moun nan pa zanmi w, li pa fanmi w, just salitasyon w konn gen ansanm avè l wi. Li wè w ap sòti, o kote w pral la? Si moun nan e bon zanmi w li ye, pa gen pwoblèm. Ou ka poze l li. Men gen moun k ap fè w malonèt. Gen moun k ap fè w malonèt. Si w pa alèz a moun nan, moun nan pa zanmi w, li pa fanmi w, ou wè l nan wout li, w ap sòti. Ou wè l nan wout li, w ap sòti. O, kote w pral la? Donk, an gwo, se te sa. Se te sa, se kèk, se videyo sa ke m te pote pou nou. M espere nou te enjoy videyo a. Pa bliye, abòne si nou poko fè sa. Peze ti klòch notifikasyon pou YouTube ka toujou notifye w a chak videyo n ap gen pou nou poste. Like videyo yo, kòmante, pataje pou ka di nou sa w panse de videyo a. Ok? Ede nou rive a K avan ane sa fini ok please mes chéris m tap vrèman kontan ede nou rive a 1000 abòne ok nap fè tout sa n kapab nap fè tout sak posib pou nou kapab pote video pou ou pou nou kapab toujou kenbe w eveye ok donk nap wè nan yon pwochen video bye.